Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a, tout moun ki renmen manje legim, ki pa renmen fè legim yo, men resèt mwen pote pou nou. Yon ti resèt legim byen fasil. Men sa n ap bezwen pou nou fè l. Pou kòmanse, chou, berejèn, militon, pwavwon, epina, pwa chou, zonyon, vyann, mwen itilize 3 kalite vyann. Vyann kochon, vyann bèf, krab, epi men epis m ap itilize yo. Epis blende, yon piman vè, epis mwen an, avèk yon ti poud epis. Pou kòmanse, m lave vyann yo, m pral koupe vyann mwen. Epi, mezanmi, pa bliye abòne, pataje, kòmante pou chanèl la ka avanse, ok? M byen netwaye vyann mwen a sitwon, à la manière des Haïtiens, ok? Se bon fanm ayisyèn, netwaye vyann mwen a sitwon, byen netwaye. Epi kounye la, mwen pral tranpe vyann nan. Mete yon ti ji zoranj si, yon ti ji sitwon, epi ou mete poud epis, magi. E pa tout moun ki manje magi. Si w pa manje magi, ou pa bezwen mete l. Ok? Yon ti poud epis mwen an. Epi kounye la, m mete yon epis blende ladan. Sa sèlman, m pa renmen met twòp epis nan manje, paske mwen renmen pran gou sa m ap manje a. M pa renmen gou epis la sèlman pou m pran. Ok? Alò, men sa sèlman kòm epis. Apre sa, m vide yon ti lwil. Ok? Manje sa, se yon manje samdi l te ye lakay mwen lè m t ap grandi. Lè samdi, yo fè yon gwo chodyè legim oubyen yon chodyè bouyon. Ok? Alò, m pa konnen si w gen eksperyans lan an Ayiti, w a fè m konnen. Kounye a, m ap prepare vegetable mwen, m mete vejetal mwen, m mete kawòt, militon, byen antandi. Yo di militon fè lèzòm frèt, m pa konnen. Ok? Alò, n a fè m konnen si nou gen eksperyans a militon ki fè lèzòm frèt la. Men mwen, mwen pa konnen l. Ok? M konnen gen anpil gason ayisyen ki pa manje militon poutèt sa. Ok? Kounye la menm, kale berejèn nou, n ap prepare legim nou. Ok? Fè m konnen ki lè nou te konn manje legim ann Ayiti, ki jou, èske te gen yon jou espesyal, oubyen èske nou te konn manje l nenpòt lè. Kounye la, m rache militon mwen, m rache kawòt mwen. Kawòt avèk pwa frans lan, avèk pwadchous. Yon ti pwadchous avèk yon ti kawòt. Gen moun ki mete l an dènye. Mwen menm, sa k fè m mete l, m pa mete l an dènye mwen menm, se paske timoun mwen yo pa renmen manje kawòt. Yo pa renmen jwenn bout kawòt la. So, alò, mwen mete l lè m ap kwit li an, pa pale m mal non, mezanmi, m konnen se an dènye pou m mete l. Mwen mete l lè m ap kwit li an pou ka jwenn grenn pwadchous yo nan legim nan. M mete l an premye mwen menm, se paske m kamoufle l pou timoun yo pa wè l gen kawòt. Kounye a, m pral bouyi vyann mwen. Ok? Vyann mwen ap bouyi la, vyann mwen kwit, pral fè vyann mwen pran koulè. Pa vrèman bezwen pran koulè, paske se legim mwen pral fè. Mete yon ti lwil, m pa t gen ase lwil. Epi kounye la menm menm, n ape brase. M pral mete krab mwen sou tèt li. Krab yo twò gwo, yo antye, m koupe yo an de pou tout moun ka jwenn. Nou konnen, pa gen anpil krab. Tout moun renmen krab. Epi kounye la menm menm, mete yon ti pat tomat. E pa tout moun non ki renmen met pat tomat. Gen moun ki renmen mete tomat frèch. Mwen menm, pat tomat la pi fasil pou mwen, se sa k fè m mete l. Ok, men ou gen dwa mete tomat, rache tomat mete tou si w vle. Lè w rache tomat mete a, gen yon lòt dezavantaj, li fè l fè dlo. Legim nan yon ti jan dlo. Men pat tomat la gen yon ti sòt de ti farin ladan l ki fè l pi kenbe kò l. Men, e legim w ap manje, li pa pwoblèm. Mete pwavwon mwen avèk piman. Sa tou gen moun ki konn mete l an dènye. Men mwen, mwen mete l anvan. Mwen, tout bagay mwen byen kwit. Se legim m ap fè se yon stou, tout bagay sipoze byen kwit ladan l. Se sa, se nan tèt mwen, se sa m panse. Ok? Epi kounye la menm menm, mwen pase kiyè. Mwen pral pase kiyè nan legim mwen. Epi kounye a, men sa m ap di nou. Sa se sa k yon ti jan controversial, paske mwen, mwen mete pa mwen an. Kounye la, gen moun ki mete lè legim nan fin kraze. Ok? Alò, mete, nou ka mete l nenpòt lè nou vle. Mwen, kòm mwen di nou, se pou timoun mwen yo pa wè kawòt la ki fè m mete l avan, paske si yo wè kawòt la, y ap retire tout gwo bout kawòt yo mete de kote, yo p ap manje yo. Ok? But si l kraze, yo tou pran vitamin kawòt la san yo pa konnen. Ok? E yo renmen legim. Yon ti sòs mwen te sere, m vide sou li. Ok? M mete yon ti dlo pou fè l kwit. Tou piti, tou piti pou kwit legim yo. Paske l pral seche anyway. Kounye a legim mwen kòmanse kwit. M mete berejèn, militon. Paske sa yo pran plis tan pou yo kwit, mwen mete yo avan. Ok? Epi kounye a mwen mete chou. Chou avèk epina, kounye a m pral mete chou avèk epina, epi mwen kouvri ankò. Ok? M kouvri, m kite l kwit. Kounye a, men chou avèk epina mwen kwit kounye la, mwen pral pase kiyè ankò, epi m pral kraze. M ap kraze avèk kiyè a fwa sa. Bon, tout pwa jis yo pa kraze non, men kawòt yo mwen renmen, mwen an sòt ke yo yon ti jan pi kraze. Pou timoun yo pa wè yo kòm mwen di nou. Kounye a m pase kiyè, bay mwen byen, men legim mwen la, met yon ti sèl, si w wè l manke sèl, w ajoute yon ti sèl. Kòm m te wè l te manke, m ajoute, men dòdinè m pa konn ajoute. Ok, men legim nan papa, legim nou fèt, legim nou prè, nou pa bezwen pase mizè. Ou wè sa m ap di w la? Epi, mete yon piman avèk yon ti ten sou tèt li la. Toufe legim mwen, epi men legim nan wi papa. Men legim nan m t ap pale nou an, tande. Men legim nan m t ap pale nou an. Mayi mwen l bò kote l, perfect.